31 desanm 1969, Shoubou te gen 21 an. Vandou, nou sot pale w la de travay, ebyen, e Fanfan Tibòt, Jean-Claude Jean, Yvon, e André Dick Ti Kapi, e Hermano, tout mesye sa yo pa t dakò pou misye te vin chante nan Tabou Combo. Shoubou, se premye sòti Tabou Combo, aprè Tabou fin chanje non de Los Incognitos, ebyen, 31 desanm 69, Télé Haïti te gen konkou, yo te fè, toujou ap fè konkou pou jenerasyon dè mini djaz, toujou ap òganize. Ebyen, Tabou Combo te patisipe, e fò n di w se premye prestasyon ki pral fèt avèk Shoubou, se premye sòti Shoubou avèk Tabou Combo, kote, lè sa a, Shoubou te akote Serge Guerrier. Sware a te fèt avèk de chantè. Serge Guerrier chante Ya Patcha, Shoubou pi devan vin kòmanse pa chante lè Dans la vie, les frères Tabou e anpil lòt mizik ki te genyen. Men fò n di w, nan konkou sa a ki te òganize pou te monte e ankouraje jenerasyon dè mini djaz ki te sòti an 1962 a, ebyen Shoubou te etone tout moun, sitou dan sè premyè pèfòmans li nan mizik sa yo, e ann di les frères Tabou, ki te vrèman se te konpozisyon misye menm. Ebyen, fò n di w li te pwouve e li te ekselan e jou sa, sitou nan lè moso Tant Dou, misye chante e yon seri de bèl e bolero, tou sa. E ki sa te pèmèt Shoubou te vini avèk le tan, la référence vocale du Tabou Combo, bò kote Serge Guerrier. Ann tande kijan Shoubou te chante epòk lan, Télé Haïti, se sa k t ap fèt, ki te plis. Junior Mengual, rete branche. E se la Tabou Combo, ebyen, fè premye sòti l, epi se la Shoubou, ebyen, te fè premye tou, misye te kòmanse chante nan Tabou Combo. Si toutfwa dan lavi nou ta vin separe, nou pa pe janm bliye, nou se frè, frè de sang, réunis en un seul groupe. Se nou menm les frères Tabou, nou fòme le clan, la fraternité. E an 1970, nou pral ba w yon ti istwa tou e ki pral fè byen avèk Fandouza e kote e te gen anpil efò k fèt, te gen anpil efò k fèt e Tabou Combo, Fandou se youn nan fòmasyon ki parèt nan Petyonvil avèk tout gete l nan moman ke li fin kreye, li fin sòti, li fin rele Tabou an, ebyen gen anpil efò ki fèt e de kote mizisyen yo. Epòk yo ta ale nan avèk Choubou nan konkou la nan tele, Tele Ayiti, mesye yo te ranpòte, sètadi premye pri, yo te genyen, yo te pran premye pri nan konkou lan. E fò n di w fò souvan, Lou Nwa te vin ale tou, l pran premye pri, tou sa. Men, nan ane 70, Choubou te vin gen 22 zan, E se nan fen ane a, e Tabou Combo tou te kite peyi Dayiti. Tabou Combo kite peyi Dayiti pou New York, men te gen de ou twa mizisyen ki pa t ko genyen viza pou pati e avèk Tabou Combo epòk lan, men Shoubou se youn pami yo. Nan menm ane an, e vin genyen, an di, se te an 1971, Shoubou vin gen 23 zan. Lorijinal Shle Shle vin pati tou, touswit, e Dada Jakamann ap refòme Shle Shle. Men, djaz yo, sètadi, kòmanse, fò n di w, evolisyon antre Nouyòk lan kòmanse e dabò pa e Richard Duroseau ki te premye e fòmasyon mizikal nan Nouyòk. E sètensi nou kòmanse vin jwenn Tabou, Shle Shle, e tou sa. Sa yo kòmanse, chanjman kòmanse ap fèt, djaz pral Nouyòk ap rete, ap fòme Nouyòk, se sa ki te vin fèt. Shle Shle vin pati touswit aprè. Men, e fò n di w, avan Shle Shle vin pati, e Zouzoul e Shoubou pa t genyen okenn kote pou l t ale, men li te byen a Zouzoul, piske misye yo leve Petyonvil, e ou nan vin nèg Petyonvil, m pa benyen di nou, nèg la vin gen kapasite, e tout moun vin wè, e misye ap chante, yo vin genyen santiman pou chantè a. E sa k vin pase, ebyen, Dada Jakamann, lè Shle Shle fòme, e kraze, misye toujou gen tandans e ap chache mizisyen pou l refòme Shle Shle. Alò, fò n di w Shoubou te toujou nan antouraj Shle Shle nan moman ke li vin pa t genyen chans pou l te pati ansanm avèk Tabou Combo. Misye ap chante de tanzantan ansanm avèk Zouzoul nan kèk sware ke w konn jwenn yo pafwa. Shle Shle konn bezwen yon lòt chantè tou. Shoubou konn ap la, ap fè, ou konprann, menm jan avèk Raymond Cajuste, epòk la difisil de Petyonvil. Misye te toujou la. Men, fò n di w misye t al kote Koubano. E Pòdepè, misye di Koubano, bon, monchè, Shle Shle ap refòme la, e mesye yo te gen pwoblèm chantè. M pa konnen si ke ou vle e patisipe ansanm avèk mesye. Paske Serge Rosenthal, Dada Jakamann, mesye yo t ap chache e mizisyen. Men sètensi, Koubano te ale, Koubano te twouve ansanm avèk Serge Rosenthal ki te mayestwo epòk lan. Men sonje nou di w Shoubou toujou nan sware. Sètadi Shoubou pa fè, li pa mizisyen Shle Shle, men li toujou la lè Shle Shle ap jwe, e pafwa l konn fè kèk ti chante. Menm jan nou ta di, yon epòk, e Nemours Jean Baptiste, lè Gérard Dupervil kite, lè Nemours ap jwe, li toujou la, l ap chante nan Nemours Jean Baptiste. Ebyen, sa k te rive, e lè Shoubou di Koubano sa, Koubano te vin vrèman vre, misye jwenn avèk Rosenthal, e men mesye yo pa t renmen Koubano. Misye te genlè plis renmen, an di Serge Rosenthal, e pa Serge, Zouzoul genlè te plis renmen Shoubou avèk Dada Jakamann ki pou l te vin antre nan fòmasyon sa, Shle Shle. Men Rosenthal di, bon, e de preferans, ann fè yon konpetisyon, e sètensi te gen 20 kandida ki te la, e pami yo, e fò n di w, Koubano, Shoubou, tou lè de te fè pati de gwoup mizisyen ki te ale nan konkou la. Ebyen, e nan 20 patisipan yo, sa k te rive, e Rosenthal te di, bon, li pa dakò pou Shoubou chante, paske depi Shoubou ap chante, w ap vin santi ke se Tabou Combo, se pa Shle Shle, paske lorijinal Shle Shle genyen orijinalite li. Alò, nan 20 patisipan yo, Shoubou te rive, ansanm avèk Koubano, pi devan, mesye sa yo te rive nan final. Alò, e pandan yo te rive nan final la, e piske Serge Rosenthal pa t dakò pou ke Shoubou te vin chantè atitre Shle Shle, li te pi renmen Koubano paske Koubano pral fè ladiferans de Shoubou ki te nan Tabou, tout moun gentan konn Tabou, avèk Shoubou, li pa dakò pou Shoubou vin nan Shle Shle. Se byen sa. Men, se pa mwen menm sèlman ki pou veyikile mesaj la nou menm. Nou genyen Koubano, epòk lan, ki te prezan. Misye pral eksplike nou kòman sa te ye. E natirèlman, misye t ap fè yon entèvyou avèk Jean Claude Sanon. Misye te bay, te eksplike tou sa, kijan li te rive nan final ansanm avèk Shoubou. Rete branche, n ap tounen. Wè, Chouchou te vrèman yon djaz boujwa, yon djaz ekstraòdinè, paske nenpòt moun pa t ka nan Chouchou. An prensip, fò w te gen vès jòn sitwon, pantalon nwa, chemiz blan epi ti kravat nwa. Epi menm kan w ap rantre nan Wonpwen, oswa El Rancho, Kabann Choukoun, paske a se moman la, ou konnen se te lè gran ki vin danse nan Wonpwen, e si w pa entèl, ou pa ka rantre, ou konprann? E menm kan mwen te chantè, sa ki te, yo pa t menm vle m tou, yo pa t vle m, paske malgre ke vrèman m te gen bon diksyon, m te gen mezi, se pa ke yo pa t vle m non, men yo te vrèman oblije m anpil bagay, jiskaske yo te mande pou chantè, yo vin mande pou chantè chante panyòl. M chante, Ha terminado todo capítulo en mi vida, la mujer que amaba hoy se me fue. Kwak sa, lòt chantè yo chante tou, paske te gen yon chantè Senmak ki te vrèman remakab. Misye byen kanpe, gwo ba sa, wè. Men, gon lòt ba sa, yo vin mande pou mesye yo chante yon mizik, pa egzanp, mwen gon istwa ke m pral rakonte nou, yon konpa. M chante konpa, tout moun chante konpa tou. So, gen moun k ap elimine, jiskaske yo vin rive a 4, yo vin rive a 3 chantè, yo vin rive a 2. E si m di w yon bagay ki ka byen fè w vin sezi. A ki 2 chantè yo te vin alafen, yo te vin, ki te vin an konpetisyon? Se te mwen menm avèk Shoubou. Ah, se te yon bèl bagay. Paske a se moman la, Tabou Combo te pati tou, Tabou Combo te Nouyòk. Epi yo mande, Shoubou te envite mwen, etan done ke m te fin fè tout, m elimine prèske tout chantè yo, epi Shoubou vini, men Shoubou te di konsa ke piske Tabou Combo poko, li potko gen viza pou l al jwenn Tabou Combo, so li te vle rete chante pou Chuchle. So, kòm li, kwak se li ki te envite mwen, men piske l di t al nan apremidi epi yo potko ba l viza toujou, l di bon, he's gonna do the job, l ap fè djòb la, so ann atandan m ka tann, ann atandan ke l pati. Men Sègo Rosenthal, ki te vrèman yon mayestwo ki irasib, wè, misye te di konsa, misye te di, paske Shoubou te vrèman bon, Shoubou t'avait l'habitude du micro, d'autant plus ke l te nan Tabou Combo, piblik lan te konnen l deja, ou konprann? Epi misye te trè irasib, misye, li di konsa ke l ap chante, Dada te dakò, menm Zouzoul te dakò, paske Zouzoul te prefere Shoubou a mwen menm, poukisa? Paske li te plis abitye a Shoubou, ce qui était naturel, paske yo te nan Petyonvil ansanm, bagay tout sa. Epi mwen, m te fèk vini, m te sot an pwovens, yo potko konnen m, ou konprann? Epi li bay Shoubou tout kaye, tout kaye, tout kopi kaye, chante yo, kaye, ou konprann? Epi then, lè yo bezwen tèlman annuiye m, e se pandan y al eseye, pa egzanp, annuiye m nan sans ke pou Shoubou te ka pase sou mwen, lè yo di, ah, monchè, One, se domaj paske gon mizik ann anglè, fò w ta ka chante l tou. Ou konprann? Epi yo di, men Sègo di non, paske vwa Shoubou ap raple Tabou Combo si li chante nan Chuchle. So yo ta prefere fè eksperyans la avèk mwen. Ou konprann? So te vin yon diskisyon ant Zouzoul e Sègo pou chwazi kiyès. Epi then yo di, bon, fò m ta chante yon mizik ann anglè. M di, m ka chante yon mizik ann anglè. Yo di, oh, ou kapab. Epi yo fè m chante Endlessly de Buck Benson. Ke yo te konn, wè. Papi, padadi, ta, m fè Higher than the highest mountain. Lè m chante sa anndan Wonpwen, tout moun sezi. Yo di, kisa misye ye? Yo di, oh, misye sanble, genlè se yon Kiben misye ye. Epi se konsa m pase egzamen, yo te vin fanatik mwen. Alò, m pa konn si de là étant, j'ai fait mon chemin. Wi, dan lavi, fòk on nonm pa twò prese. Entelijans pa sèvi on nonm toutan. Lè w twò prese, tout afè w pase mal. Lè w ret tann tou, tout afè w ale byen. Wi, dan lavi, fòk on nonm pa twò prese. Entelijans pa sèvi on nonm toutan. Lè w twò prese, tout afè ou pase mal. Lè w ret tann tou, tout afè ou ale byen. Sa se te Shoubou. Wi, fò pa twò prese. E dan lavi, depi w prese, ebyen, li pa bon. Tann tou, e tout bagay ap mache byen. Vwala. E Roger M. Eugène di Shoubou, misye vin jwenn viza. Misye antre Ozetazini 29 janvye 1971, 23 zan, lè misye antre al jwenn mesye Tabou Combo yo. E fò n di w kote misye te vin repran fòmasyon an, djaz la ankò. E misye te fè anpil efò epòk lan e pou l te kapab pwouve l e flanbo e limyè limyè e flanbo a, konpa dirèk la. Kote ke, ebyen, Serge Guerrier e touswit ki te, malgre ke misye te a Tabou, men e Serge te vin rive, misye t al nan lame, e raple nou sa, e vin pa t gen Tabou yon ti jan, se lè Shoubou vin antre, epi an 72, misye te vin retounen ankò, misye vin pran fòs yo, epi e fò di w nanm Tabou Combo se Serge Guerrier. Serge Guerrier se nanm Tabou Combo. Ebyen, lè misye vin kite, Shoubou vin fè plis efò. E misye vin kenbe Shoubou, e Shoubou vin kenbe e tout kòn nan pou li, vin pa gen lòt chantè, eksepte an 1976, lè e nou vin raple n vin gon chanjman ki te fèt, men e lè Skah antre 75, 74, li sòti yon albòm 75, Dezyèm albòm ap sòti, Tabou ou santi bagay la yon ti jan e cho, men nan fen ane 75 lan, li te vin jwenn Yvon Mondésir, e se yon gongis misye ye, misye te vin pote sekou avèk Tabou Combo, kote misye te gratifye vwa l akote de Shoubou, te vin ede Shoubou nan polemik lan ki ke misye t ap frape avèk Skah. Men fò n di w, epòk lan, lè misye rive New York, yo kontan Shoubou, yo santi vrèman vre Tabou pral, paske Shoubou gon bagay lakay li, lè misye nan yon aktivite, misye vle pou aktivite an mache, li vle pou tout bagay fèt byen, e misye te santi ke yo te manke, ebyen Shoubou. Shoubou se youn nan, fò n di w misye, li vrèman yon fòs a part entière du compas direct. Nou pa gen, nou pa gen, nou pa ka ekate pou n di l. E misye se youn nan tenb tou ki trè solisite tou, sitou nan milye mizikal la, e kòm chantè ki t ap, anfen, e rete avèk vwa li trè distenktif e endispansab, sitou avèk sipèsta Tabou Combo, e sitou nan Peti Zantiy yo, yo konnen Shoubou, Shoubou fè anpil e nan afè mizik. Alò, se sa ki te vin pèmèt, lè misye antre Nouyòk, ebyen, fòs e djaz la te retounen, Shoubou te kanpe avèk mesye yo kote, ebyen, Tabou Combo, li te vin kanpe, epi mesye yo demare. Sètensi, Serge Rosenthal, e Serge Guerrier te oblije retounen, vin ranpli vid la. Li te branche. Men sa k vin rive yon jou Bòs Tonton te li nève, li tonbe voye galèt nan tout lari Nwèvayòk. Depi apre sa, ni Nejip ak tout Pako kouri kache lè l ap pase, pou yo pa rele yo bon kaporal. Men sa k vin rive yon jou Bòs Tonton te li nève, li tonbe voye galèt nan tout lari Nwèvayòk. Depi apre sa, ni Nejip ak tout Pako kouri kache lè l ap pase, pou yo pa rele yo bon kaporal. Pati sa a se nan lakou Nouyòk, epòk sa a. Wi a. Byen Shoubou, misye te la ansanm avèk misye. Wi, se sa, w ap swiv avèk Junior Mengual, spesyal Shoubou. A l'occasion de anivèsè Shoubou, nou prezante w emisyon an kote nou pale w anpil de gran mizisyen sa. Tout moun jwenn.